Èske nou konnen kowonaviris la pa yon pandemi? Li parèt etranj pou m di w sa, men se sa ki defann pa diferan gwoup syantis, selon yo, nou p ap fè fas oubyen afwonte yon maladi tankou lawoujòl, grip ou dimwens varyòl. Yo fè konnen ke n ap fè fas ak yon sendemi e pa yon pandemi. Mwen se Wilnick Michel, nan videyo sa a mwen pral eksplike w non sèlman kisa ki yon sendemi, men osi kisa ki chanje nan tretman yo e lit k ap fèt pou lite kont maladi sa a. Se nan pèspektiv sa a, 1 plis 1 vo plis ke 2. Deja genyen plis pase 1 milyon moun ki pèdi vi yo nan mwens ke yon ane. Yon bilan devastatè depi ke Òganizasyon Mondyal de la Sante te deklare pandemi an an mas. Avèk pwopagasyon viris la nan lemond antye, estrateji de konba yo se koupe wout transmisyon viris la oralman, se karantèn ou konfinman, kouvrefe, sispansyon klas ak distans sosyal, se kèk nan mezi ke peyi diferan degre te aplike pou goumen ak maladi enfektyez sa. Lasyans li menm ki dèyè tout mezi sa yo soutni pa de modèl matematik ak yon pèspektiv klasik epidemiyoloji. Estrateji pou ranfòse karantèn, pa egzanp, egziste depi plizyè syèk. Pou yon gwoup syantis, tretman sa a dwe ale pi lwen, paske kowonaviris la montre ke li vrèman konplike. Pou rezon sa a, yo ekri nan jounal syantifik The Lancet, youn nan piblikasyon ki pi prestijye nan domèn medikal nan mond lan. Kriz kowonaviris la pa yon pandemi, men wi li se yon sendemi. Li nesesè pou konprann sa e lite d'une manière efficace kont viris la. Kisa ki yon sendemi? Konsèp sa a li menm ki konbine 2 mo, sinèji ki se yon tèm ki lajman itilize nan medsin pou dekri koperasyon, e byen si pandemi sètadi lè yon maladi epidemi gaye nan anpil peyi. Tèm sendemi an te envante nan lèzane 90 pa yon antwopològ medikal ameriken Merrill Singer. Li sèvi esansyèlman pou eksplike yon sitiyasyon dan lakèl 2 ou plizyè maladi entèraji nan yon fason ki lakoz yon pi gwo domaj ke yon senp sòm 2 maladi sa yo ka koze. Nan yon entèvyou, Singer te afime ke enpak entèraksyon sa a fasilite tou kondisyon sosyal e anviwònmantal ki adisyone sou 2 maladi sa yo fè popilasyon an vin pi vilnerab a enpak yo. E se egzakteman sa nou wè ki rive avèk kovid 19 la. Done ki disponib yo montre ke moun ki gen plis chans tonbe gravman malad e menm mouri se moun ki te deja soufri yon lòt maladi tankou kansè, dyabèt, pwoblèm kè oswa obezite. Merrill Singer obsève ke maladi a atake dispwopòsyonèlman kominote ki pi pòv yo, sa ki gen revni ki pi ba yo ak minorite etnik yo. Yo se menm popilasyon an. An reyalite, maladi tankou dyabèt, soupwa oubyen twò gwo konsidere kòm risk pi souvan. Yon egzanp, Ozetazini yon moun nwa gen doub chans pou mouri nan kovid 19 la selon Sant CDC pou kontwole maladi a. Se menm bagay la ki rive Wayom Ini dapre Biwo Estatistik Nasyonal yo konnen pa ONS ki se sig la. E menm o Pewou, Pewou ki gen plis mò pa abitan nan mond la. Epidemyolojis yo konstate ke enpak la plis nan katye ki a fèb revni yo selon Ojo Público, yon jounal pewouvyen trè respekte espesyalize nan ankèt ak done. Men atansyon, ekspè yo ranfòse ke li pa sèlman sòm total de maladi yo, men osi yo karakterize pa entèraksyon biwolojik e sosyal ant diferan kondisyon. E se entèraksyon sa yo ki ogmante vilnerabilite yon moun nan yon maladi an patikilye. Kisa konsèp sa a chanje nan tretman ki bay pou kowonaviris la? Byen, sa kapab chanje anpil strateji de konba kont viris la. Pou Richard Horton, editè magazin The Lancet, di konsa nou pa ka panse konbat viris la ni elimine l san nou pa lite dirèkteman kont maladi non kontajye pou konbat pwoblèm sa yo. Nous ne pouvons pas non plus contenir Covid 19 la. Li afime ke Covid 19 la demontre ke lite kont maladi sa yo pa dwe inikman nan plan peyi rich yo. Pou yon milya moun ki pi pòv nan mond lan, maladi yo reprezante yon tyè nan maladi ki egziste yo. Yon lòt chèchè tankou Chief Annie Kenner de Linivèsite Laval o Kanada soutni, fè fas ak kowonaviris sou pwen de vi yon sendemi pèmèt nou fè fas non sèlman ak maladi enfektyez sa a, men osi nan kontèks sosyal dan lekèl maladi a pwopaje fè li devni pi grav. Chak fwa syantis yo dakò ak sa, yo di fondamantalman ke nou dwe elimine tout estrikti ki fè pòv yo toujou pi an difikilte pou aksede ak swen sante yo, e menm alimantasyon adekwa. Pou sa, yo avèti ke osi lontan ke gouvènman yo pa envesti nan pwojè ak politik piblik ki kapab ede yo ranvèse inegalite sa yo, sosyete yo p ap an sekirite pa rapò avèk Kovid 19 la. Ak konpreyansyon sa a, li enpòtan, daprè ekspè yo, pa sèlman pou Kovid 19 la, apwòch sa a vize yon pwoblèm ki ka kite anpil moun vilnerab si toutfwa ta parèt yon lòt maladi nan ane swivan yo, tankou sa yo ki chape nan mond animal la pou pase pa èt imen, ki gen tandans ogmante mezi ki kontinye ap anvayi espas espès sovaj yo an rezon chanjman klimatik e deforestasyon. Syantis tankou Orton asire ke yon vaksen oswa yon tretman kapab febli si diferans sa yo pa rezoud. Nan yon lòt mo, si nou kontinye fè fas a Kovid 19 la kòm yon pandemi olye nou atake li kòm yon sendemi. Mwen espere videyo sa a te itil ou, di m nan yon kòmantè kisa ou panse e pa bliye abòne ak chanèl la, swiv Wilink sou rezo sosyo yo, n ap rankontre ankò pou yon lòt videyo.